Medam, mesye, zanmi entènot, bonjou kou bonswa. Tou depan de kilè nou antre lakay ou. Donk, se jan w konnen l deja, non nou se Jovial Chérubin ou Jojo Guitar. Anfèt, nou konnen tout Jojo fan yo, depi yo wè vizaj la, yo deja rekonèt non an, ok? Donk, nou idantifye nou pou ou menm ki apèn vizite kanal sa. Donk, nou swete w byenveni. Alò, ou lakay ou, ou kapab ouvè kò w jan w vle, ou konprann? E nou a disponiblite tou pou nenpòt dout ke w ta genyen sou leson ke nou pral fè a. Ou menm ki apèn vizite kanal sa, alò nou priye w an gras, nou pa bezwen menm tann videyo a fini paske nou si ke videyo sa li pral enterese ou menm ki fè chwa pou chèche se yon mizisyen otantik, ou konprann? Sa vle di ke nivo de baz yo, yo toujou pli enpòtan. Donk, moutre w jwe yon patèn, moutre w jwe kèlke gwouv, se vre yo bèl, men se pa ankò sifi pou rann ou kapab yon mizisyen. Petèt sa kapab rann ou arive yon enstrimantis, men ki diferan avèk yon mizisyen. Yon mizisyen, se lè ke w aprann règ yo epi kote ke w kapab aplike l, non sèlman nan yon enstriman, men nan plizyè enstriman. Ou konprann? Ya, se pou sa nou la. Donk, pou rezon sa, nou kwè ke w ap abòne epi apiye dwèt ou sou ti klòch notifikasyon an, epi w ap seleksyone sou tout notifikasyon. Alò, nòmalman, nou kwè ke nenpòt videyo ki tonbe a, l ap tou rive dirèkteman lakay ou paske pa gen jwèt nan sa, ou konprann. Alò, pou rezon sa, nou swete w fè sa kounya, epi pa gen pèdi tan. Epi nou prale konsa. Baw! Nan objektif ke pou nou fè swit avèk leson an, nòmalman n ap pran egzanp avèk gam de do majè ki se gam de referans ou di mwens ankò manman tout lòt yo. Paske se alèd de gam sa ou pral arive konprann tout lòt gam. Non sèlman m ta di gam k ap vini avèk dyèz yo, ou konprann, dyèz ou bemòl yo, men tout lòt gam natirèl yo. Ok? Sa ke m te di w ke nou te fè avan, pa egzanp, nou ta pran yon gam de do majè ki ap kòmanse dirèkteman nan rasin do sa. Alò, do sa se fondamantal. Konprann? Pa egzanp, la mwen fè do, re, mi, fa, sòl, la, si, do. Sa se kote ke mwen egzekite gam de do majè nan sèlman 3 kòd. Ou konprann? Mwen fè 1 an la, m fè 2, m fè 3, m fè 4, m fè 5, m fè 6, 7, epi m tonbe sou 1 ankò ki se do. Ou konprann? Oubyen a loktav. Nou te fè l la tou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ou konprann? La, mwen egzekite l apati de 4 kòd. Ok, vwala. Nòmalman, li enpòtan pou w konnen rasin, ou di mwens nivo bazik lan. Men, se pa toutafè ke w ap rete la. Alò, jodi a, ou gen posiblite pou al konnen 5 pozisyon apati de gam de do majè sa a. E menm pozisyon sa yo pral pèmèt ke ou kapab fè, ou kapab itilize menm fòm sa yo pou jwe lòt tonalite yo. Dakò? Alò, prete atansyon, nou kwè ke w ap jwenn bagay, w ap gen bagay nan men w. N ap vini avèk premyè pozisyon. Premyè pozisyon nou, e kote ke n ap kòmanse apati de katriyèm degre nan gam nan. Sa vle di, si n pale de katriyèm degre, si n nan, si ke nou nan do, pa egzanp, katriyèm degre a, l ap yon fa. Ann wè, ann al gade pou n wè. Se do, re, mi, fa. Ou konprann? Men m p ap kòmanse dirèkteman nan fa sa non. M ap pito vin kòmanse apati de fa sa. Ou konprann? Lè m kòmanse nan fa sa, se pa gam de fa ke m ap fè. Men m kòmanse apati de katriyèm degre nan gam de do. M ap toujou respekte menm estrikti yo. Alò, n ap ba ou kèlke imaj, n ap montre w kèlke imaj, kote ke w ap wè tout nòt fondamantal yo, yo kolore an wouj. Pa egzanp, la a nou gen fa, ou konprann? N ap di se fa, sòl, la, epi n ap di si, do, ou konprann? Re, mi, ou konprann? N ap pran yon lòt fwa ankò, fa, sòl, la, si, do, re, mi. Ou konprann? N ap pran fa, epi n ap pran sòl, epi nou tonbe lan la, nou ka vin tonbe lan si la ankò, si n vle n ka fè do sa. Men nou kapab toujou rete la si n vle. Pa gen pwoblèm. Sa vle di sa se premye pozisyon an, kote ke n fè sa konsa. Ou konprann? Alò, n ap remake ke n soti la, nou vin fini la. Alò, nou pati pou premyè pozisyon. Oke, m swete ke ou sezi sa nou fè a byen, epi imaj la ap oryante w. Oke? Dirèkteman kounye a la, n ap pati pou dezyèm pozisyon. Ou konprann? E dezyèm pozisyon, toujou gam de do majè. Kote ke ou pral wè, l ap egzekite nan tout 6 kòd la, men n ap kòmanse apati de twazyèm kaz, ou konprann? Twazyèm kaz sa a, nan sizyèm kòd, li ban mwen yon sòl. Oubyen ankò, m kapab di n ap kòmanse apati de senkyèm degre nan gam nan. Nou pa kòmanse totalman apati de nòt fondamantal la, oudimwens premye degre. Oke? La, n ap fè sòl, epi nou fè la, ou konprann? Epi n ap fè si, ou konprann? N ap vin fè do a nan pozisyon sa a. Epi n ap fè re, n ap fè mi, epi n ap vin fè fa nan pozisyon sa a, fa, epi n fè sòl, ou konprann? Epi nou vin fè la, n ap fè si, epi nou fè do, nou vin fè re ankò, n ap fè mi, epi n fè fa, nou fè sòl, epi nou fè la, epi nou fè si, epi nou tonbe ankò dirèkteman nan sa li menm se do. Nòmalman sa se dezyèm pozisyon ke nou ap aprann, ou konprann, toujou pou gam de do majè a nan 6 kòd nan gita a, ok. Si pa egzanp nou ta fè l yon ti jan pi rapid pou ou, alò sa se jis pou rann ou byen konprann pozisyon ou, ou konprann, lè w ap jwe sitou, ou wè sa m di w la. Ok. Nou swete ke ou pral etidye yo byen, sitou avèk imaj ke n ap ba ou, yon fason pou ou byen byen memorize yo nan tèt ou. Ok? N ap pouswiv avèk twazyèm pozisyon. N ap kòmanse dirèkteman apati de senkyèm kaz. Ou konprann? Men toujou sou sizyèm kòd. Paske nou te di objektif la se jwe gam nan, ou konprann, nan tout 6 kòd gita epi nan tout kòd gita. Se te konsa, pa vre? Ebyen, kisa n ap fè? N ap kòmanse apati de la. La li menm, se apati de sizyèm degre nan gam de do majè. N ap kòmanse apati de 6 la, ki se yon la, n ap di se la, epi n ap di si, ou konprann? N ap di do. Ou konprann? N ap di la, si, do. Paske nou konnen fòk nou toujou respekte estrikti kote demiton yo ye. Ou konprann? Ton e demiton. Fò nou toujou respekte estrikti sa. Se pou rezon sa n di se la, si, do, n ap pran re, re, mi, fa. Ou konprann? Pa egzanp, n ap di se La, si, do, re, mi, fa. Kounye a n ap di se, apre fa n ap pran sòl, sòl, la, si. Ou konprann? Si m fin fè la, epi m fè nòt la la, m ap gen yon la dyèz, oubyen yon si bemòl. Ou konprann? N ap di se sòl, la, si, n ap pran do ki la, do, re, ou konprann? Mi, n ap vin pran yon fa ki la, Fa, epi fa, sòl, la, ou konprann? Si, do, epi nou vin tonbe nan re ankò la. Dirèkteman nou fini sa nan re. Alò, ki diferan avèk lè ke nou t ap kòmanse nan do, fini nan do. Se pa totalman gam nan fèt konsa. Konprann? Il sifi ke w respekte estrikti gam nan, depi se nòt ki pase nan gam nan, li kapab fèt nenpòt fason. Ok? Ya! Aktyèlman la, n ap pati ansanm avèk katriyèm pozisyon. Katriyèm pozisyon sa a, n ap kòmanse dirèkteman apati de setyèm kaz. Alò, setyèm kaz sa li menm, li bay yon si. Ou konprann? Lè ke mwen nan sizyèm kòd, lè m nan setyèm kaz, li ban mwen yon si. Dirèkteman la, mwen nan si. Alò, si sa, se setyèm degre tou nan gam de do majè. Pou rezon sa a, lè m nan setyèm degre, si m s on si, m ap tou di se si, do, re, ou konprann? Mi, fa, sòl, la, si, do, re, mi, fa, sòl, la, si, do, re. Ou konprann? Nou ka fè l konsa. Nòmalman, m kòmanse nan yon si, epi nòmalman, m al fini l nan yon re. Pa gen pwoblèm. Ou konprann? Pozisyon sa se youn nan pozisyon ki parèt yon ti jan plis fasil, ou konprann, paske la ou pa fè twòp efò avèk men an. Ou konprann? Ya, s on bagay konsa l ye. Se sa yo k pral pèmèt ou fè solo, ou konprann, kèlkeswa milye nan gita, sou manch gita. Se lè ke w aprann tout pozisyon sa yo, pa egzanp, ou konnen ke w nan do, ou kapab jwe kèlkeswa pozisyon w ye a, ou konprann, san ke ou p ap fè lòt nòt diferan, nòt ki pa anndan gam nan, ou konprann, ou dimwens tou, ou p ap vyole prensip ton avèk demiton, paske se sa k fè gam, se entèval ton e demiton ki fè gam, tout gam. Konprann? Kounye a la nou gen lonè pou nou prezante w senkyèm pozisyon ke nou te deja pwomèt ou ke n ap fè. Se pa sèlman 5 pozisyon ki gen, men nou chwazi pou n ba ou 5 pozisyon. Gen 2 lòt pozisyon ke n ap ba ou yo aprè. Oke? Dirèkteman, pozisyon sa a, n ap kòmanse apati de uityèm kaz, toujou nan sizyèm kòd. Uityèm kaz sa a, uityèm kaz sa a dirèkteman l ap ban mwen yon do. Sa vle di ke la, mwen gen posiblite pou m kòmanse dirèkteman nan nòt fondamantal la. Ou dimwens ankò, nòt tonik lan, ou konprann, se li menm ki ap mennen gam nan. Se li menm ki, m ta di ki chèf la, oke? Alò, li menm li se do. Pa egzanp, m ap kòmanse dirèkteman nan do. M kapab di li se 1. Ou wè sa m di w la? Ya, se yon bagay konsa l ye. Ebyen, se kisa m ap fè? M ap fè do. Dirèkteman m ap fè do. Ou konprann? M fin fè do. Epi, nou konnen, aprè do, li menm se re. Do, re, mi. Ou konprann? La, m fè toule 3 nòt sa yo nan yon sèl kòd. Sa vle di ke mwen pran do, m sote yon kaz, m fè re, m sote yon lòt kaz, m fè mi. Ou konprann? M ap vin fè fa apati de senkyèm kòd. Ou konprann? M fè fa, epi m fè sòl, ou konprann? M fè la. Sa vle di, m gentan pase 6 nòt la nan 2 kòd sèlman. Ou konprann? Se do, re, mi, fa, sòl, la. Ou konprann? M ap vin fè si la. Si, do, re, mi, fa, sòl, la, si, do, re, mi, fa. M pa konn si w byen swiv non. Konprann? Ya, se yon bagay konsa l ye, wè. N ap soti dirèkteman la a. Nou fè sa. Do, re, mi, fa, sòl, la, si, do, re, mi, fa, sòl, la, si, do, re, mi, fa. Ou konprann? Ya! Mezanmi, se yon bagay konsa l ye. Nou ale dousman, yon fason pou nou sezi nòt yo. Sezi pozisyon yo, ou konprann? E, alò, sezi entèval yo byen sou manch gita a, ou konprann? Epi, se konsa w ap arive egzekite nenpòt solo ou dimwens patèn lè ke w ap jwe san okenn difikilte paske dwèt yo ap deja abitye avèk pozisyon yo. E li p ap twò enpòtan lè w ap jwe pou w al panse avèk ki nòt w ap fè lè w ap jwe yon patèn ou dimwens, wè, konprann, w ap jwe yon patèn, w ap jwe yon gwouv. Men senpleman se te aprann fraz sa yo byen epi w ap wè w ap kapab gen posiblite pou byen enpwovize, ou konprann, pou byen pase nenpòt fraz mizikal. Alò, Nou konnen sa yo toujou vini an premyè pozisyon, se aprann, m ta di, nòt bazik yo, epi se konsa w ap arive vin an mezi pou fè kèlkeswa solo a, kèlkeswa patèn nan, kèlkeswa gwouv la. Se yon bagay konsa li ye. Oke? Nou kwè ke pou jodi a la, nou p ap ba ou plis bagay. Nou swete ke ou etidye gam sa yo m ba ou a byen. Alò, se yon sèl gam kote ke w ap etidye l nan tout kò gita a. Nou swete ke ou fè yo byen. E konsa, nou kwè ke lè ke ou fè sa plizyè fwa, ou fè l jodi a, ou fè l demen, ou fè l apre demen, w ap vin gen yon abitid, e konsa, nòmalman, pèfòmans lan li menm l ap amelyore. Ou konprann? Nou swete ou bon etid, e nou kwè ke ou te renmen sa k te fèt la. Si e sèlman si ou menm ou wè ke leson sa rive sou ou e l ap itil ou, ou pa t ko abòne avèk kanal la, donk nou swete ke ou fè sa kounya, paske se pa sèl videyo sa n ap, se pa sèl videyo sa w ap gen pou jwenn, w ap jwenn lòt toujou ki plis, m ta di ki plis pèfòman, ki gen plis fon e k ap plis itil. Ok? Babay, e randevou nou se pou yon lòt videyo. A la pwochèn. Nou swete w bòn chans. Ok? Babay.